Coucou mes chéries, vini avè m jodi an pou n al reyalize 6 bèl nail art sa yo. Ou konnen slogan deja, aprè w fin gade videyo sa, w ap an mezi pou w kapab fè tou lè 6 e sesi byen fasil. Donk pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi, pa gade l pou kont ou. Peace! Mwen kontan retwouve nou nan bèl videyo sa, donk m ap di mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, e ou menm k ap gade ki poko abòne, m espere ke se videyo sa ki pral fè w rejwenn Team Dava, e deja mwen swete w byenveni. Jan ou te kapab gade nan kòmansman videyo a, nou pral fè 2 kalite dizay ki se flam avèk kwa. Donk n ap fè 3 modèl kwa, 3 modèl flam, men n ap kòmanse avèk flam yo dabò. Pou nou kòmanse, nou pran vèni wouj grena, nou mete sou yon echantiyon, ou kapab fè l avèk nenpòt koulè vèni. Apre sa, mwen mete mat top coat sou echantiyon an. Li pa obligatwa pou mete mat top coat lan, men se paske m vle gen yon sifas ki pi rijid pou m ka pi byen travay, se sa k fè mwen itilize mat top coat. Donk, m ap fè flam mwen yo avèk vèni blan. Jan m te di l deja, ou kapab fè l avèk nenpòt lòt koulè. Pou nou kòmanse, n ap fè skelèt flam yo avan. Apre sa, pou nou ka fè ranplisaj. Nou kapab wè m fè yon kwa. Donk, e se yon sòt de kwa tèt anba. Se konsa mwen renmen fè l lè m ap fè flam konsa. W ap gen yon estrikti sou kòman ou ta vle flam ou an ye. Apre sa, sou tèt kwa a, mwen fè yon U. M kapab di yon U. Donk, lè w fin trase U an, ou pral trase premyè flam yo. Lè w ap fè yo, kite lespri w mennen w e eseye dekonprese, paske depi w ap strese, yo ka vin tranble, lè konsa, li ka parèt lèd. Donk, just kite lespri w mennen penso an, epi w ap wè l ap vrèman trè bèl. Aprè ou fin fè l, si w wè gen ti kote ki manke inifòm, ou kapab pase penso an ankò, konsa pou kapab genyen plis presizyon nan dizay ou a. Nou te fin fè tèt flam nan, kounye a nou pral fè kò a. Donk, tout la se estrikti la m ap trase toujou, mwen poko fè ranplisaj. Guys, dizay yo pa si difisil ke sa non. Sa ka rive w al repwodui l, li pa pafè o premye kou, men avèk pratik, donk ou fè l yon premye fwa, yon dezyèm, yon twazyèm fwa, w ap sezi wè jan travay ou ap amelyore. La kounya m ap fè ranplisaj e m ap kòmanse avèk baz la, apre sa m ap travay de sou kote yo pou m kapab jwenn vrè fòm flam nou an. Ok, apre ke m fin travay de sou kote yo, n ap travay milye an pou n kapab fè tou lè 3 flam yo relye ansanm. Apre sa, n ap fè ranplisaj nan gwo flam nan, yon fason pou nou ka fini. Jan m te di nou deja, dizay yo pa difisil pase sa, se nou menm ki pou mete nou as la epi pratike, n ap sezi wè jan li fasil pou nou reyalize tout dizay nou te panse ki te enposib pou fè. Epi avèk Dava nou an tou guys, pa gen koze pa konn fè dizay. Depi Dava gentan ka fè l, ou menm tou w ap fini pa fè l tou yon jou. Donk fòk nou toujou toujou pratike. Donk m ap fin mete presizyon nan flam mwen an. La menm m ap eseye alonje de sou kote yo paske m twouve yo twò kout pa rapò avèk flam ki nan mitan an. Aprè ke m fin byen travay li, men kòman l sòti mes chéries, m pral mete l katalize pou 60 segond. Aprè l fin katalize, la kounya nou pral pase top coat glossy, men si w vle ou ka pase top coat mat sou li si w pa ta vle l sòti menm jan avèk pa m nan. Donk aprè nou fin pase top coat, men rezilta mes chéries. Li vrèman reyalis e mwen satisfè de flam nan. M konnen nou mande m dizay sa anpil, m espere nou menm tou nou pral pratike l e ke n ap voye montre m li par la suite. Pou dezyèm modèl flam nou an mes chéries, nou pral fè yon flam avèk poud neyon. Donk m ap itilize yon fon nwa pou koulè neyon an kapab pi byen resòti. La konnya m ap pase top coat non wipe. Poukisa m pase top coat non wipe? Se paske m pa vle poud neyon an kole sou tout kò zong lan. Men si ou pa gen top coat non wipe, ou ka fin pase top coat, apre sa swa ou degrese l oubyen ou bofe top coat la. M t ap plis konseye nou bofe top coat la konsa pou neyon an pa kole sou tout kò zong lan. La menm m ap trase skelèt flam mwen yo avan menm ke mwen fè ranplisaj. Alò m pa vrèman gen yon modèl an tèt, m sèlman ap travay li an fonksyon de jan m ta renmen rezilta pa m nan ye. Men ou menm si ou ta renmen gen yon pi gwo flam nan kòmansman, ou ka travay li selon ou menm, selon gou ou. Donk ou pa fòseman bezwen fè l egzakteman menm jan m fè l lan. Mwen itilize vèni blan tou paske l plis konseye pou itilize vèni blan kòm fon lè w ap fè nen w konsa pou koulè yo kapab pi byen resòti. Pandan ke m ap kontinye trase estrikti flam nan, mwen vle pote yon ti presizyon sou yon modèl kòmantè mwen souvan jwenn anba videyo m yo, sitou lè m ap fè design. Kòmantè yo souvan ale nan sans sa, ke nou peye pil lajan pou nou aprann ongleri, men se tankou nou pa t konn anyen, se lè nou vin sou chanèl mwen an n ap reyalize ke lekòl la pa t montre nou gran choz pase sa, ke pil kòb sa nou sot depanse nan ongleri a, pito nou te pran l, nou te achte materyèl e ke nou te just vin pratike ansanm avèk mwen, e nou vrèman regrèt kòb sa yo nou depanse, nou pa menm konn fè design, nou pa konn fè French, nou pa konn fè anyen, donk nou fini lekòl la, nou pral gradye, nou pa menm yon poud nou pa ka depoze. Alò, m ap kòmanse pou m di nou, nou pa konplètman gen rezon, konsa nou pa konplètman gen tò. M ap kòmanse avèk bò nou pa konplètman gen rezon. Donk, m kapab di nou pa konplètman gen rezon paske yon kou, jeneralman, ongleri ann Ayiti, yo fè l pou yon mwa edmi rive 3 mwa. Donk, nan 3 mwa, pou design m konnen ongleri genyen, pou modèl m konnen genyen, yon lekòl p ap janm ka fin montre w tout sa nèt ou ta dwe konnen sou ongleri. Mwen menm nou wè k ap fè sa sou YouTube la, m poko konn, m pa menm kwè m konn mwatye nan sa m ta dwe konnen sou ongleri. Paske se yon domèn chak jou k ap avanse pi plis. Donk si se yon domèn ou vrèman renmen, fòk ou toujou, toujou ap mete w ajou konsa pou yo pa ale kite w pou mache avèk le tan. Donk guys, m pa vle nou bay lekòl yo responsab pou tout ti bagay ke nou pa ka fè, paske lekòl la p ap ka montre w tout bagay. Lekòl la ap sèlman montre w baz la. M ap pran yon ti egzanp byen senp pou nou ka konprann. Si lekòl la gentan montre w kòman pou fè baby color avèk poud jòn, menm lekòl sa p ap ka montre w kòman pou fè l avèk poud ble, poud woz, poud vè, alòske l gentan ba w tout etap baby color yo pandan ke l ap fè l avèk premye poud la. Donk, si w renmen l avèk poud woz, menm sa li te montre w pou poud jòn nan, w ap pratike l pou poud woz la. Donk, se just yon egzanp. Lekòl la p ap janm ka fin montre w tout bagay, sinon, se yon kou ki pa t ap janm fini paske, jan m di nou an, se de jou an jou, ongleri ap evolye, l ap avanse, e se nou menm ki pou bat pou nou kenbe ritm lan, pou nou pa lage, pou nou toujou ap update nou, pou nou konnen plis bagay. Konsa, m ap di nou ke nou pa konplètman gen tò pou modèl kòmantè sa yo, paske mwen konsyan se pa tout moun ki gen kapasite pou eksplike. Se pa ke madam nan pa fò, li pa ka fè l vre non, men moun nan ka bèdè ka fè l, li pa ka transmèt li avèk yon lòt moun pou moun nan arive fè l jan ke li menm li kapab la. Donk yon moun ki gen yon lekòl ou pa gen kapasite pou eksplike, ou gentan manke anpil, anpil bagay. Paske gen moun, yo pa vizyèl pase sa, se eksplikasyon an ki pral pèmèt ke yo kapab reyalize l jan ou menm ou fè l la. M te ka pran lòt egzanp toujou wi pou m montre ke nou pa konplètman gen tò, men bon, m prefere kanpe la. Donk aprè ke m te fin travay flam nan avèk vèni blan, mwen fè aplikasyon poud neyon. Si ou pa konnen kòman pou fè aplikasyon poud neyon, w ap jwenn videyo a kounye a sou ti i sou bò dwat lan. Aprè sa, mwen mete top coat sou li, epi men rezilta. Mwen tèlman renmen modèl sa, guys. Bon, m gentan konnen chwa pral difisil pou mwen alafen, paske se youn nan kout kè mwen yo. E m gentan konnen n ap renmen l tou. An nou travèse kounye a nan twazyèm modèl flam nou an. Alò, nou kite flam ki pi fasil la pou twazyèm modèl la. Pou m kòmanse, mwen te mete 2 kouch vèni nwa, kounye a m ap pase base coat. Nan plas base coat la, ou kapab pase blooming gel. Lè m fini, mwen pase koulè vèni ke mwen ta renmen flam mwen yo ye an. Ou kapab fè l avèk nenpòt koulè. Mwen menm m te chwazi wouj grenad avèk jòn. Donk, la kounye a m ap trase flam mwen yo. A note ke base coat mwen te mete an, mwen pa t katalize l. Donk, se li menm ki pral pèmèt ke vèni an eparpiye sou zong lan, epi li pral vrèman sanble avèk flam yo. Donk, w ap trase yo avèk penso design selon jan ou ta renmen flam ou yo ye. Aprè ou fin trase yo, w ap mete l katalize pou 60 segond, epi byen rapid, w ap pase top coat sou li, ou mete l katalize pou 60 segond, epi men rezilta. Mwen byen regrèt ke kamera pa pran yo avèk plis presizyon pou nou te kapab wè bote flam sa yo. Jan m ap gade yo a, se konsa m t ap renmen nou wè yo. Malerezman, de koulè yo pa twò byen sòti nan kamera, men pwochèn fwa, mwen vle eseye avèk de koulè ki pi cho, konsa pou nou kapab wè egzakteman bèl travay sa nou reyalize nan zong lan. N ap travèse kounye a nan kwa yo. N ap kòmanse avèk modèl kwa ki pi fasil la. Pou sa, m ap itilize vèni nwa pou koulè a ka pi byen resòti sou fon an. Mwen fè yon lin vètikal, apre sa mwen dekoupe l avèk yon lin orizontal. Mwen byen travay li pou si te genyen ti kote ki manke dwat. Kounye a m pral fè yon triyang nan tèt chak pwent kwa yo. Ok, ou fin fè yon triyang, apre sa ou fè ranplisaj. Byen fasil. Nou kapab wè kisa m fè avan. Mwen trase yon ba kote m ta renmen triyang mwen an chita. Apre sa mwen travay 2 ti pwent yo pou kwa m nan kapab byen resòti. M pral fè l nan 2 lòt yo pou nou kapab pi byen wè. Apre sa, gen plizyè lòt modèl kwa ou kapab fè sou zong ou, men pou jodi a se 3 sèlman m ap montre nou e se 3 ki vrèman trè trè senp. Nou wè jan m trase triyang lan, mwen trase kote triyang lan ap chita, apre sa m travay ti pwent yo, mwen fè ranplisaj epi se fini. Ok, m ap fè dènye a pou n kapab fini. Mwen trase kote triyang lan ap chita, mwen fè ranplisaj epi se fini. Men kòman design nou an sòti avan menm ke nou katalize l. M pral katalize vèni nwa lan pou 60 segond pou l byen seche. Kounye a mwen fè aplikasyon top coat, mwen katalize top coat lan pou 60 segond tou. Epi men rezilta. Sa m renmen avèk modèl kwa sa, li vrèman fasil pou fèt epi li vrèman bèl sou zong. Pour la petite histoire, mes chéris, French sa n ap gade an, se menm zong sa lè m t ap montre nou fè 8 modèl French lan, m just pran yon French, mwen fè kwa sou li, donk m pa t refè French lan. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou chak ti sa nou fè, nou kenbe l de kote, nou pa janm konnen pi devan l ap itil nou. Pou dezyèm modèl kwa nou an, mes chéris, li p ap twò twò diferan de premye an non. Pou sa mwen itilize yon vèni nude nimewo 55 kòm baz. Alò mwen ba l 3 kouch e mwen katalize l antre chak kouch, apre sa mwen fè french. Menm jan m te kòmanse avèk premye modèl lan, mwen fè yon dwat vètikal, apre sa m fè yon orizontal. Men avan menm ke m fè sa orizontal la, mwen tou travay pwent dwat vètikal lan. Kisa m ap fè ladan l? Nou te kapab wè nan premye modèl la, m te fè triyang nan tou lè 4 pwent yo, men nan sa m ap fè yon lozanj. Apre sa, nan rès 3 pwent yo, m ap fè triyang. Donk, si ou ta renmen konn fè design, fòk ou bon nan jewometri, paske lè m di figi yo, fòk a gentan wè egzakteman men de ki figi m ap pale, paske yo tout nan ongleri an, paske gen design w ap fè, se yon figi ou oblije itilize pou ka pi byen eksplike l. La kounye a, mwen travay triyang nan tou lè 3 pwent yo, li vin parèt konsa, m mete l katalize pou 60 segond, epi mwen aplike top coat sou li, epi m vin gen yon rezilta konsa. Mwen te di nou sa deja, li pa twò diferan de premye modèl lan, men bon, e yo chak gen patikilarite pa yo. Malgre yo sanble anpil, men m gentan konnen menm se nan kòmantè yo m ap jwenn gen moun ki di m yo pi renmen premye an ke dezyèm nan oubyen dezyèm nan ke premye an. Paske yo sanble, men yo pa menm bagay. Se sa k fè m te vle fè si ke m montre nou fè tou lè de modèl yo. Pou twazyèm modèl kwa nou an, mes chéris, si gen yon mo ki plis ke kè kontan, se li menm ke m resanti pandan ke m ap fè design lan e pandan m ap mete vwa sou videyo an. Avan menm ke m ban nou rezon kè kontan m nan, ban m ban nou yon ti eksplikasyon de kòman ke m te reyalize design sa. Mwen bay echantiyon m nan 2 kouch vèni ble, mwen katalize l antre chak kouch, apre sa mwen aplike top coat mat pou m kapab gen yon sifas ki pi rijid pou m travay, epi m pral kòmanse fè kwa avèk vèni nwa. Men poukisa kè m kontan konsa pandan ke m ap fè kwa sa? Nou tout konnen mwen se kretyèn. Ou menm ki pa t konnen l, ou fèk tonbe sou chanèl la, ou tou aprann sa jodi a. Dava se kretyèn e demen si Dye ve n ap fete Pak. Pou nous autres les chrétiens, Pak vle di anpil, anpil bagay pou nou. E fèt sa, nou selebre l avèk kè kontan, avèk fanmi nou, zanmi nou, paske li senbolize pasaj Jezi de la mort vers la vie. Pandan m ap fè kwa sa, li raple m gen yon Sovè ki te kite twòn li, li te vin mouri pou mwen, pou l te kapab ban mwen lavi. E gras avèk lavi sa, mwen vin gen yon relasyon etwat avèk Bondye nan syèl la. Paske li pa t sèlman mouri, men aprè 3 jou, li resisite e l al prepare yon plas pou nou bò kote Bondye. E malgre li fin ale a, li pa kite nou òfelen, men li voye yon konsolatè pou nou ki se Lesentespri. Donk, m gen tout rezon m pou m pale de Jezi sa. E si nou kapab pwofite de Dava sa ki sou YouTube la, se paske Jezi te vin mouri pou li, li kwè nan Jezi e li vle pwouve egzistans Jezi, pou l pale de Jezi kote l pase atravè tout sa ke l ap fè. Donk, ou menm ki poko fè menm chwa ansanm avèk mwen, konnen ke li pa twò ta. Konsa m ap di ou ke tan konte. Donk, tan pa pou ou. Si ou kapab fè l konnya, pa rete la, w ap reflechi, w ap di lè w pi gran, lè w ap antre nan granmoun, w a remèt ti rès la avèk Jezi. Fè l pandan jenès ou e m pa kache di w ou p ap regrèt. Donk guys, m tèlman gen rezon pou mwen travay dizay kwa sa paske l reprezante anpil pou mwen. E sa k fè m pi fyè pou m ap fè l, se ke Jezi pa sou li ankò. Jezi te krisifye sou li sèt, men li pa rete sou kwa. Se sa ki pi bòn nouvèl la, se ke li pa rete sou kwa, li resisite. Donk, m twouve ke pale m pale a pa ka vrèman di gran choz sou sa kwa reprezante pou nou. Kite m chante nan non tout kretyen yo e fiti kretyen, kretyèn nou yo. Cette croix me sera toujours chère, elle est gloire et victoire pour moi. Et par elle dans la maison du Père, la couronne est offerte à ma foi. Cette croix me sera toujours chère. Elle est gloire et victoire pour moi. Et par elle dans la maison du Père, la couronne est offerte à ma foi. Pou m retounen sou videyo a guys, aprè ke m fin trase kwa, mwen pase jèl metalik ajan anndan l, aprè sa mwen katalize l pou 60 segond, mwen kole yon kristal sou li, mwen katalize l pou 60 segond, aprè sa mwen pase top coat epi men rezilta. Bon, li vrèman trè bèl e mwen satisfèt on ne peut plus de rezilta. N ap kanpe la pou videyo sa mes chéris, men ansanm tou lè 6 modèl zong nou te reyalize jodi an. Donk, mèsi a ou menm ki rive jiske la nan videyo an. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo an, epi pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi. Byen rapid, nou pral pase an revi tou lè 6 modèl zong nou te reyalize pou jodi an. Konsa, pou w kapab chwazi kiyès nan yo ki prefere w. Premye dizay lan se te flam, nou te fè fon an avèk vèni wouj grena, apre sa nou te trase flam yo avèk vèni blan, li te vrèman trè bèl. Pou dezyèm modèl flam nou te reyalize, nou te fè fon an avèk vèni nwa, apre sa nou te trase flam yo avèk vèni blan, epi nou te fè aplikasyon neyon sou yo ki te vrèman byen sòti. Twazyèm modèl flam nou, nou te fè fon an ankò avèk vèni nwa, nou te itilize base coat nan plas blooming gel, epi nou te fè maryaj antre 2 koulè vèni, men ki te manke sòti. E jan m te di nou deja, pwochèn fwa n ap fè l avèk lòt koulè pou nou kapab wè pi byen. Pou katriyèm modèl, nou te travèse nan kwa, nou te fè yon bar vètikal, apre sa nou fè yonn orizontal, epi nan pwent chak nou fè de triyang e ki te ban nou yon rezilta konsa ki vrèman trè bèl. Dezyèm modèl kwa nou pa t gen twòp diferans avèk premye a, sof ke nan pwent orizontal lan, nou te fè yon lozanj nan plas yon triyang e li te vrèman byen sòti. E nou te fini avèk kout kè Dava ki se yon dizay ki gen anpil, anpil enpòtans pou nou lè kretyen. Donk si nou ta mande m nan tout kwa yo kisa m ap chwazi, m pa bezwen di l, nou gentan konnen kiyès m ap chwazi. Men si nou mande m nan tout flam, nan 3 flam nou te fè yo, kiyès m ap chwazi, kategorikman m ap di se premye a, paske se li menm ki te plis rive sou mwen. Men kounye a m ap tann nou nan kòmantè la pou nou di m kiyès nan tout modèl sa yo ki te plis rive sou nou. Nou konnen se toujou yon plezi pou m pote tuto yo pou nou, donk pa bliye abòne si w potko fè sa. Epi si w ta renmen achte materyèl mwen itilize nan videyo sa, w ap jwenn mwen sou nimewo ki afiche an, ki se 31 73 86 54, oubyen ou kapab ekri m sou Facebook, sou Instagram, oubyen TikTok, ki se toujou menm non an, Dava. Nou konnen deja ke m renmen nou anpil anpil, pa bliye di m nan kòmantè la ki pwochèn videyo ou ta renmen wè sou chanèl pa w la. Bye guys, à la prochaine. Bye. Bye.